Nan Women 12 vèsè 2, li di, pa konfòme nou avèk syèk prezan sa, men se pou nou transfòme par le renouvellement de l'intelligence. Malerezman, nou fè egzakteman le kontrè de sa. N ap konfòme nou avèk tout sa nou wè, tout trend, tout sa k ap vini jwenn nou. Nou ap gade kòman nou ka fè legliz plis sanble avèk mond lan pou, ou konnen gen de legliz k ap eseye entegre bagay nan mond lan pou yo ka rale moun. Monchè, egzakteman, se sa nou wè, se konsta sa nou fè, malerezman. Se de pwoblèm mwen li ye. Nou pa gen respè pou Bondye. Epi plis lanmou pou Bondye nou gen, nou pa gen lanmou pou Bondye. Si n ap byen gade l. Number one, nou pa gen respè pou Bondye. Menm jan w sot di a, Nick, lè w ap gade legliz kounye a, se pa sèlman legliz ayisyen, but ameriken, like Brother Reno said, all over the world, lè w ap gade, moun yo plis vle gen anpil members, y ap gade, y ap fè yon bann bagay, kijan yo ka rale plis moun vin nan legliz la. So, si on jou dimanch yo gen 100 moun, 200 moun, yes, Bondye nan legliz la, yes, gade konbyen moun nou gen. But pa gen lanmou pou Bondye a pa la. E yo vin gen yon mank de respè pou Bondye, paske ke yo plis vle bay tèt yo valè. Yo plis leve tèt yo. Si w ap byen gade. E sa se domaj. Si w vrèman renmen Bondye, w ap chèche mind Bondye, w ap chèche panse Bondye, w ap chèche karaktè Bondye. Si w vrèman renmen moun sa, gon commitment ke ou genyen nan lavi w, gon konviksyon ke ou genyen anvè moun sa nan yon sans. So, lè w ka wè yon moun ki pa vrèman gen krent Bondye tou, paske m panse son, non sèlman son mank de respè, yon mank de amou, son mank de krent, yon mank de the fear of God. Li pa la, because lè w pa konn yon moun, because and that's where it come from, is when you do not have the knowledge of something, you do not know how to love him. Ou pa vin gon fear of God because ou pa konnen kapasite Bondye, ou pa konnen karaktè Bondye, ou pa konnen the nature of God. Se pou sa w ap wè anpil moun k ap di jodi a, oh, Bondye se a love li ye, God is love, God is love. Yeah, and that is the scariest part. Anpil moun pa konnen, because God is love, that's the most scariest part of it. Sa se sa k pli tankou danje, wi, because Bondye is love, he's pure, he's holy, e nou pa holy, nou merite the wrath of God, jistis Bondye, because jistis Bondye bezwen fulfill. M panse se krent sa, ke moun jis gade Bondye pou the goodness and the mercy, yo pa konnen jistis li bezwen satisfè. Like, wrath li bezwen satisfè. Se sa nou pran for granted, nou pa vrèman konnen.